Lanmò se dèy, se pou fanmi mò. Mwen m pa fanmi mò, e plezi m vin pran mwen menm. Ki moun li ye? Èske se yon polisye oubyen èske se yon ougan oubyen yon pastè? Yo, misye se yon malfektè. Misye parèt etranj, misye parèt an bikini, se nan lanmè ou vini, sa k pase? Ah, mwen menm, pa bò isit, bò lakay pa m, tout lanmò se plezi yo ye mwen. Se kòmsi mwen leve yon dimanch m al pran plezi. Non men timoun, timoun ooh, timoun ap bon ti bèt wi. Gen plezi men fason w abiye a li parèt etranj pou kominote a. Se pa yon bagay n abitye wè, nou konnen lanmò se dèy, lanmò kisa l ye, se yon dènye omaj, men poukisa se konsa nou chwazi rann moun nan dènye omaj la? Lanmò se dèy, se pou fanmi mò. Mwen m pa fanmi mò, e plezi m vin pran mwen menm. E vòlò e! Gen lòt moun nou wè k ap vini, èske w te gen pwoblèm a moun ki mouri? Wi m te gen pwoblèm paske. Nono gade yon sezisman. Li manje pitit mwen malfektè t mouri an. Se sa k fè ke m pa mete yon san franc ki pa. Gèt manman w. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo.